Bonjou mezanmi. E nou tout ki Bondye Papa m renmen anpil. Se pou le Sentespri, Lespri Bondye a, se pou li ki ankouraje nou, se li ki ban nou kouraj, se li ki gide, se li ki gide tout moun ki gen krentif pou Senyè. Wi, se sa. Toujou nou pale avèk nou ke Sentespri, sa a se yon revelasyon Bondye te ban nou, mezanmi. Sentespri, li se kon yon sèl. Wi, li se tankou yon sèl. Wi, Sentespri se kon yon sèl ki fè tout bagay gen gou nan lavi nou. Non sèlman sa, men Sentespri, sitou Sentespri, li fè nou gen krentif pou Bondye. Se sa. Pafwa, gen moun ki yo potko resevwa Sentespri, yo potko resevwa mak letanp Bondye. Men, mwen sonje, mwen menm, lè m te yon jenn, mwen pa t gen Sentespri ankò nan epòk sa a, men m te gen krentif pou Bondye. Epi tou, gade byen, sa a se trè enteresan. Sa a se trè enteresan. Gade byen. Lè yon moun, pa egzanp, gen pwoblèm nan sante, e li pa kapab manje yon manje fizik ki gen sèl anpil, kisa k ap rive? Lè yon moun manje yon manje ki genyen yon sèl, ki yon moun egzajere nan sèl, pa egzanp, moun ki gen pwoblèm tansyon, tansyon wo pa rapò sèl, li sispann manje. Poukisa? Paske li pè pou li vin gen yon pwoblèm pi gran. Petèt tansyon li vin wo oswa nenpòt pwoblèm konsa, pa vre? Moun ki gen pwoblèm tansyon yo, tansyon wo, yo konnen yo pa kapab manje sèl anpil. Yo pa kapab manje yon manje ki gen sèl anpil. Pa egzanp, mwen menm gen pwoblèm konsa. Dòktè te di m yon fwa nan tan lontan ke m pa kapab manje yon manje ki gen sèl anpil. Men sèl, mezanmi, se kòmsi se yon bagay ki nesesè sou kò pa nou. Men nou pa kapab egzajere, nou pa kapab mache oswa itilize sèl san ekilib. Nan menm jan, mezanmi, Sentespri te gide m pandan mwen te yon jenn. Sa a se ekstraòdinè, pa vre? Sa a se yon ekstraòdinè. Sentespri te gentan chwazi m. Mwen menm ki te pèdi tan pou mwen delivre tèt mwen nèt nan men pa l pandan mwen yon jenn. Lè sa a, mezanmi, Bondye ban nou yon sin parapò Sentespri a, lè nou gen krentif pou Senyè. Pa egzanp, lè yon moun gen krentif pou Senyè, li deside mache pi lwen peche. Li deside sispann viv, li deside viv pi lwen sa ki pa kòrèk, sa ki pa jis. Li deside mache pi lwen pou fè sa ki mal. Li toujou veye tèt li byen veye pou li pa gen je move eta. Lè sa, mezanmi, gade byen, tèlman sèl, paske Sentespri, sèl reprezante Sentespri ki kapab ban nou ekilib, ki kapab fè lavi nou gen gou. E Sentespri pale avè w. Pwobableman, ou se yon kalite moun ki ou potko resevwa batèm nan Sentespri, men ou chache batèm nan Sentespri. Men, malgre ou potko resevwa batèm Sentespri, petèt ou gen krentif pou Bondye. E lè ou fè nenpòt echèk, ou fè nenpòt peche, imedyatman konsyans ou. Bondye pale nan konsyans ou pou w sispann fè peche sa. Paske se Sentespri ki konvenk nou, mezanmi. Kounye a la, ou kapab imajine, ou kapab reyalize. Jis pou imajine. Imajine lè yon moun resevwa batèm nan Sentespri. Paske gen moun ke san li resevwa batèm Sentespri, li deja genyen yon krentif pou Bondye. Imajine apre li resevwa Sentespri. Apre sa, mezanmi, sa se enteresan. Paske Sentespri, li gide, li mennen nou nan tout verite. Ah, mezanmi, cheve mwen kanpe. Sensèman, sa se ekstraòdinè, se gloriye, se gran anpil. Paske ou menm menm, paske lè ou resevwa batèm nan Sentespri, paske ou vle mache pi lwen sa ki mal, paske ou gen konsyans sou tout sa ki peche, sou tout sa ki erè, lè sa ou deside mache pi lwen sa ki mal, se sa ki Sentespri fè sou nou. Li gide nou, li mennen nou nan tout verite. Lè yon moun viv nan bay manti, lè yon moun bay manti, alè konsyans moun ki gen krentif vin pou ba li avètisman. Pa egzanp, nou menm ki gen krentif pou Bondye, men ou potko resevwa Sentespri, fòk ou konnen ke Sentespri te gentan chwazi w. Men, fòk ou deside rann tèt ou nèt nan men Bondye pou w resevwa l, pou ou pèmèt Sentespri vin mennen w nan tout verite pandan tout lajounen, pandan tout tan. E sa a depann sèlman sou ou menm. Paske sa a se yon desizyon pèsonèl. Se tankou, pa egzanp, dimanch pwochen, n ap fè yon kanpay espesyal pa rapò delivrans etènèl. Gade byen, m vle pale avèk nou sa ke nou te gentan di nou nan semèn ki te pase pa rapò yon bwason nou bezwen ofri bay Senyè. Nan Sòm 116, ou kapab fè lekti ansanm avèk mwen kounye a la menm. Sòm 116, si m pa twonpe, nan vèsè 12. Sòm 116, li ekri konsa. Sa se enteresan. Mwen chache vèsè sa a. A wi, m te gentan jwenn li. Wi, se sa. Gade byen. Li ekri, Kisa m a fè? David te di konsa pandan li t ap lapriyè devan Senyè. David t ap pale avèk Bondye konsa, Kisa m a fè pou Senyè a, pou tout byen li fè pou mwen yo? Paske David, li te yon moun chwazi pa Bondye. Li te yon moun meprizab dapre je manm fanmi li yo, paske li te pitit yon manman diferan pase frè li yo. Èske w konprann sa m ap di w? E David te pitit Izayi. Lè sa a, David, paske li te dènye pitit papa li, li, ban m di, li te vin premye, paske Bondye te wè nan David yon kè ki te gen krentif pou Senyè. Lè sa a, David te rekonèt. David te rekonèt Bondye te beni l, ki Bondye te gide l. E la menm David te di, Kisa m a fè pou Senyè a, pou tout byen li fè pou mwen yo? Sètadi, David te rekonèt delivrans Bondye te ba li, delivrans etènèl. Se sa, David te di, Kisa m a fè pou Senyè a? A keksyon konsa, se Bondye li menm ki te enfliyanse David pou fè l. Pou David vin konnen nou menm tou, sou sa ki pi konsekan Bondye vle nou vin ba li, sou ofrann pi gran yon moun kapab bay Senyè a. Petèt gen moun ki li pi pòv nan monn sa a, men li genyen yon ofrann tankou yon ofrann nonm rich ki gran nèg gen nan mond sa, ki se nanm nou, se pa kòb. Men li te di, kisa, li te poze keksyon konsa, kisa m a fè pou Senyè pou tout byen li fè pou mwen yo, ki se delivrans etènèl? E li menm, Sentespri te sèvi ak David pou anseye nou, li te reponn konsa. Li te di nan vèsè 13, M a ofri yon bwason bay Senyè a. Sa a se pi gwo ofrann yon moun kapab bay Senyè a, ki se lavi nou, se nanm nou. Nan ka vèv pòv, èske ou sonje, li ekri ke vèv pòv, li te bay Bondye yon ofrann, sèlman kèk bagay. Men Jezi te rele tout disip li yo, e Jezi te di yo konsa, pòv vèv sa a bay plis pase tout moun ki mete ofrann nan bwat la. Èske ou konprann sa m ap di w? Paske vèv, pòv vèv, li te bay Bondye tou sa ki reprezante lavi pa l. E sa a se ofrann ki nou envite nou tout pou nou bay Bondye nan dimanch sa a. Ki se lavi w, se pa kòb. Ah, mezanmi, nou menm ki gen omwen yon ti krentif pou Bondye, petèt ou viv nan peche. Men, toujou konsyans ou li ba ou repwobasyon. E sa a se yon siy ki Bondye rele w. Paske malgre ou fè peche, ou pa alèz pou sa. E pi gwo ofrann nou kapab bay Bondye, se lavi nou. Se sa ki vle di, se sa ki vle di, m a ofri yon bwason bay Senyè a. Se lavi nou. Li ekri, m a ofri yon bwason bay Senyè a. Ah, mezanmi, mwen la, e cheve mwen, li kanpe, se pa paske fredi anpil, men se paske mwen rejwi anndan mwen. Nan moman sa a, mwen gen lasirans ke Sentespri pale avè w, avèk anpil, anpil moun. E Sentespri konvenk nou, paske se Sentespri konvenk nou parapò tou sa nou dwe fè, nou dwe sispann fè. Se Sentespri k ap konvenk nou. E mwen kwè Sentespri konvenk ou nan moman sa a. Lè sa a, ou menm menm, ki Bondye konvenk ou, e se Sentespri li menm k ap fè konsa, nan moman sa a, lè sa a, nan dimanch, ou ap genyen yon opòtinite pou ou patisipe ansanm avèk nou. Paske lè mwen wè vèsè sa a, ki li ekri konsa, m a ofri yon bwason bay Senyè a, m panse konsa, bon, David, ak Bondye. Se kòmsi Bondye, se kòmsi Bondye ba nou yon opòtinite pou nou vin ba li lavi pa nou. Nan dimanch sa a, n ap bay tout moun nan legliz yon ti keps ak dlo ki senbolize Sentespri. Sèlman pou nou vin itilize lafwa w. E w ap kenbe l ak tout konfyans ou, nou menm ki swaf pou genyen yon lavi diferan, pou fè yon eksperyans avèk Bondye li menm. Paske apre yon moun delivre nanm li, lè yon moun rann tèt li, nanm li, bay Senyè a nan non de Jezi, lè sa a, Bondye tèlman kontan ke Bondye va ba ou Sentespri. Paske se Jezi Kris ki batize moun nan Sentespri. Èske ou konprann sa m ap di w? Lè sa a, nan dimanch sa a, n ap genyen kòmsi yon fèt, fèt delivrans etènèl. Nan yon kote anpil moun pral bwè yon ti dlo, yon ti gout dlo, egzakteman pou ki senbolize Sentespri. Si w gen krentif pou Senyè a, se paske sa a se yon sin Sentespri rele w, li envite w. Se kòmsi li di w konsa, Ey, mwen la. E li deja pare tèt li pou li sèvi ak kò ou kòm kay pou li. Wi, pou li sèvi ak kò ou kòm yon kay pou li, kòm tanp pou Senyè a. Ah, mezanmi, sa a se fò anpil. Sa a se fò anpil. Ah, m swete ou menm vin konprann sa a nan chak detay. Men mwen kwè ke Sentespri eksplike w pi bon pase m. Men, se sa. Se sa. Ou, ban m di, ou pa kapab ale nan sèvis nan dimanch sa a pou ou resevwa yon lapriyè, pou ou resevwa nenpòt benediksyon materyèl, ekonomik, finansyè. Non, non, non. Men fòk ou, prensipalman, pou ale nan legliz, pou ou bay, pou ou ofri bay Senyè yon bwason ki se lavi ou. Se sa k ap rive lè nou rann tèt nou nèt, lè nou bay Bondye nanm nou, lè nou bay Bondye nanm nou nan non de Jezi. Lè nou aksepte sa ki Jezi te fè sou kwa, sou bwa Kalvè nan plas nou. Sètadi, nou bay Bondye lavi nou, nanm nou, paske nanm nou se tout anvi nou genyen nan kè pa nou. Se sa, nanm nou, li senbòl, li reprezante pa tout santiman, tout emosyon, tout anvi nou genyen nan kè pa nou. Nan kè pa nou. Lè nou deside sispann viv dapre volonte pa nou pou nou fè volonte Bondye Papa. Lè sa a, Bondye, li ban nou Sentespri pou nou kenbe fèm jiska lafen. Li ekri, nan vèsè 13, M a ofri yon bwason bay Senyè a, paske li delivre m, m a rele l pou m di l mèsi. Non Bondye. Non Senyè Jezi Kris. Se sa ki vle di. Senyè Jezi Kris. Senyè reprezante Bondye Papa, Jezi Bondye Pitit, e Kris reprezante Sentespri. Li ekri, M a rele l pou m di l mèsi. Nan epòk sa a, David pa t konnen non Senyè Jezi Kris. Men, jodi a, se jis nou konnen l. Lè sa a, mezanmi, nan dimanch sa a, ale nan yon legliz inivèsèl tou prè kay ou, ak swaf, ak grangou pou ou delivre nanm ou nan men Bondye, bay Senyè a, pou ou resevwa batèm nan Sentespri. Nou nan yon kanpay, nou nan yon kanpay pwofèt Jowèl, kanpay ki ekstraòdinè, epitou nan premye, nan jou 2 out, si m pa twonpe, n ap tounen ankò nan mòn Siyon an, nan mòn Siyon an. Nou pale anpil, anpil nan tout rezo sosyal nou yo, n ap anseye tout moun ki sa ki vle di mòn Siyon, mòn Siyon an. Mòn Siyon an, se nan menm kote yo te bati tanp Salomon nan tan lontan. Tanp orijinal. Premye tanp. E dezyèm tanp tou. E kounye a la, Bondye sèvi ak kò nou kòm yon tanp pou li, kòm kay pou li. Sou lavi tout moun ki delivre nanm yo nan men pa l. Ah, mezanmi. E apre ou resevwa Sentespri, mwen kwè ke ou pral resevwa l nan dimanch sa a, paske dimanch sa a pral yon dimanch ekstraòdinè. Nan lè tout ouvriye ba ou yon ti kèps ak yon ti gout dlo pou ou bwè l, ki pral senbolize swaf ou genyen pou Bondye. Se yon reprezantasyon. Ah, Senyè Jezi Kris pral batize ou avèk Sentespri. Egzakteman pou soufle, pou posede ou avèk Sentespri. Nan dimanch sa. Sa se ekstraòdinè, pa vre? M konnen ke tout moun nan monn sa, nan distraksyon, nan toupatou, yo nan distraksyon akòz foutbòl. Men moun ki pral rann tèt yo nèt nan men Bondye, nan men Senyè Jezi Kris, ak tout kè pa yo, ak senserite, moun sa yo pral resevwa dife Bondye, prezans Bondye vivan. Sèl Bondye ki se Sentespri pral posede yo pou fè lavi yo gen gou atravè batèm Sentespri. Paske Sentespri, mezanmi, se li ki sèl, se li ki sèl ki fè lavi nou gen gou, ki fè nou vin kontan, malgre nou nan, malgre fizikman nou nan monn sa a ki plen avèk mechanste, men Bondye va fè nou kontan akòz Lespri Bondye Trèwo anndan nou, e ou pral resevwa l. Mwen gen lasirans sou sa, nan dimanch sa. Pare tèt ou. pou sa. Pare tèt ou. Nan menm jan, pa egzanp, yon lamarye li pare tèt li pou li marye nan seremoni maryaj, yon fiyanse tou, fòk ou pare tèt ou. Abiye, mete w chik, abiye ak yon bèl rad, e ale. Se pa paske Bondye va liye w dapre rad ou genyen, men se sèlman paske ou demontre yon konsiderasyon pou Bondye satisfè swaf ou genyen, pou Sentespri vin posede w. Se li ki sèl, gras a Dye, se li ki sèl ki pral fè lavi w gen gou. Demen n ap la ankò pou nou pale sou sijè sa a ki li ekstrèmeman gloriye, pou ki kapab chanje lavi w. Gen anpil moun yo di konsa, ah, Evèk Macedo, lavi m pa fè sans, lavi m pa gen valè. Gen moun yo di konsa, Evèk, mwen genyen tout bagay materyèl. Pa manke anyen materyèlman sou lavi mwen, men anndan mwen, mwen pa gen lapè. M pa gen lapè. M pa gen kè kontan, m pa gen kè poze. Toujou mwen bat kò pa m avèk nenpòt bagay espirityèl, paske pa gen anyen ki kapab konble m. Ah, mezanmi, si ou potko resevwa Sentespri, vrèman, ou pa kapab konble kò ou, lavi ou pa kapab konble pa anyen nan mond sa. San Sentespri, tout bagay se anven. Tout bagay pote tristèz, angwas. Jis paske nou nan mond sa a ki plen avèk mechanste, deja yon angwas. Men gras a Dye, mwen di Bondye mèsi ke, ban m di, apre nou resevwa Sentespri, nou gen kè kontan nan tout nou ale. Nou pa bezwen chache yon kote ki pou nou gen kontantman, paske nou gen kontantman anndan nou apre nou resevwa Sentespri. Ah, mezanmi, sa se ekstraòdinè. Lè sa a, nan dimanch sa a, pa bliye, n ap ba ou yon ti kèps ak dlo pou ou bwè l, ki reprezante Sentespri dapre pawòl Bondye, ou pral resevwa batèm Sentespri. Apre sa, ou pral konprann nan chak detay tout sa ki nou genyen anndan nou, nou menm ki pastè, evèk, ouvriye, moun ki te gentan resevwa Sentespri. Ou pral konnen ki sa nou genyen anndan nou. Paske apre yon moun resevwa Sentespri, yo pa santi yo vid, yo pa mache nan enkyetid ak kè sere. Apre yon moun resevwa Sentespri, li pa woule nan de bò. Li pa woule nan de bò. Èske ou konprann sa m ap di w? Apre yon moun resevwa Sentespri, li pa viv nan dout. Non, non, non. Paske se dife Bondye, sèl Bondye ki anndan yo, ki anndan moun ki te gentan resevwa Sentespri pou fè lavi yo gen sans. E nou menm, nou vle nou vin konnen sou sa. Nou vle nou vin resevwa Sentespri. Ke nou vle nou vin konnen ke pa gen ofrann ki pi konsekan ke yon moun kapab bay Bondye, ki pi gran pase nanm yo. Nanm nou se ofrann ki pi konsekan. Menm si ou nan soufrans, menm si toujou nan toumant, men apre ou delivre bay Bondye, nanm ou, nanm ou, malgre li nan soufrans, menm ki ou nan lafliksyon, nan dezespwa, menm si ou gen depresyon, menm si ou reyalize ou vid, men lè ou delivre tèt ou nèt nan men Bondye, lespri lajwa, ah, sèl sa a va posede ou, li va fè lavi ou gen gou, lavi ou gen sans. Nan dimanch sa, se pou Bondye beni nou tout, jiska demen, nan non de Jezi. Amèn.